fè sikile sou rezo sosyo yo, kontrèman tou a sa kèk medya ap kòmante pandan dèzè. Pou dè rezon ki pwòp a dè moun, dè rezon ki pèsonèl a yo, komisarya Dèlma resevwa plizyè plent de kidnapin pandan mwa sa a e jiska, alò de fen janvye a, 2 janvye a, a kote m ap pale avè nou la. Osi paradoksal ke sa ta ka parèt, se de moun ki vin di ke yo te kidnape yo, aprè plizyè zè yo fin vè, aprè plizyè jou, plizyè zè, plizyè jou, ke yo vèse dè ranson, yo menm menm ankò ki vin pote plent a komisarya de Dèlma e yo reklame dè sètifika de plent. E nou konprann ke lè yon moun pran sètifika de plent, ki swivi li menm pèsonèl ke l ka fè avè l. Nou gen an dat di 14 janvye, le nommé Janvier Charles Jacquelin, ki prezante nan komisarya Dèlma, nan sèvis plent komisarya Dèlma, li di ke a lapolis ke yo te kidnape l, li pase plizyè jou nan men ravisè yo e li vin pote plent pou kidnapin nan. Pa bliye ke li pa ka di ki moun ki te kidnape l, ki kote yo te kidnape l, ki kote yo te kenbe l kòm sekestrasyon, konbyen kòb yo te mande l, gen dè detay li pa ka bay lapolis alò ke li vin di ke li te viktim de kidnapin. Pa bliye, zanmi laprès yo, lalwa rekonèt akt sa a, akt danlèvman sa a, ke nou menm nou rele kidnapin nan. Dabò, fò yo retire moun nan de yon zòn a yon lòt kont volonte moun nan. Dezyèmman, fò yo sekestre l kèlke pa. Sekestre vle di ke mete l nan yon lye ki e pa volonte l ki vle pou l la. Epi answit, fò gen yon demann de ranson. Donk, gen plizyè eleman ki reyini pou nou pale de akt danlèvman oubyen sa ke nou menm, nan langaj komen an, nou rele kidnapin. An dat di 29 janvye, Lamar P. Giraud te fè menm deklarasyon sa a nan komisarya Dèlma pou l di ke li viktim de akt de kidnapin. E toujou nan menm kondisyon ke m sot eksplike w talè a la. Désir Charles, nan kèlke jou aprè, vin fè menm deklarasyon sa a. Wi, mwen te viktim de kidnapin, mwen pase plizyè jou nan men ravisè yo, yo mande m dè ranson, mwen vin pote plent e m bezwen yon sètifika de plent kote m te viktim de kidnapin. Donk se ansanm de sitiyasyon sa yo ke komisarya Dèlma ap viktim, ap konnen alò, e se ansanm de sitiyasyon sa yo tou, petèt, je dis bien peut-être, ke dè moun ap konkokte, k ap pwofite, k ap ekri, k ap entoksike e opinyon piblik la pou fè konnen ke genyen dè zak de kidnapin, ou di mwens ak de kidnapin nan li revize a la hausse e yo sible trè byen la commune de Delmas, alòske nou tout n ap li sou sa k gen sou rezo sosyo yo. Jiskaprezan, paran moun sa yo pa janm vin pote plent. De Dèlma 19 a 83, komisarya Dèlma poko janm resevwa yon viktim, li poko janm resevwa yon paran, li poko janm resevwa ankenn moun ki di ke yo ta gen moun ki viktim d'acte de kidnapping, alòske nou wè konbyen yo ekri de moun yo di ki viktim, e malerezman gen yon antite nan près la ki pase dè zè dantèn k ap pale de sa. Yonn nan ra fè nou kapab di e komisarya Dèlma konnen se an dat di 3 fevriye. Alò, 2 fè. Yonn nan yo se an dat di 3 fevriye, ozanviwon de 5 è 40, kote 2 a 3 endividi te abò yon veyikil de koulè wouj, veyikil la li kanpe sou lavwa la, laprès, byen si, e chèf de pòs la oubyen yon responsab e kapab mennen nou, si nou ta vle pran imaj e veyikil sa, nou ta byen kontan pou nou enfòme opinyon piblik la, paske nou anvi konn plis enfòmasyon. Veyikil sa de koulè wouj, de mak Kia, imatrikile BB 39 237, kote nan Dèlma 19, ta pral gen 2 oubyen 3 moun ke dè ravisè ta pral pran nan Dèlma 19, ozanviwon de 5 è 40 PM. Rivren nan zòn nan alète lapolis nan komisarya Dèlma ki pa t pran tan pou rive sou plas. Rive yo rive sou plas, yo jwenn machin nan, machin nan ki kanpe sou lakou a la, yo jwenn machin nan, yo fè ankèt de pwoksimite yo, e seksyon ankèt nan komisarya a pa t pran tan pou te rive sou plas, yo fè ankèt de pwoksimite yo. Depi lò, yo pran dè dispozisyon mennen machin sa a nan komisarya a. Jiska dat, pèsòn pa janm vin pote plent, ankenn paran pa janm vin di anyen, men lapolis ap kontinye ankèt li pou konnen s'il s'agissait d'un acte de kidnapping. Jiska prezan, pa gen ravisè ki rele swa paran oubyen swa lapolis, oubyen swa pèsòn. E pa gen moun ki pa ka pale de yon lye de sekestrasyon, pa gen moun tou jiska dat ki ka pale de ranson ke yo ta mande evantyèlman. S'agissait-il d'un règlement de compte oubyen yon lòt bagay, sa ankèt la li an kou e au fur et à mesure n ap kapab enfòme opinyon piblik la de quoi il s'agissait exactement. Dezyèm ka nou kapab di ki plizoumwen gon minimòm de konkretizasyon ladan l, e c'est le cas de Plonkè Réginald, kote sitwayen sa li menm, an dat du 6 janvier, frè li te vin pote plent e nan komisarya a, kote yo ta di ke yo ta, des ravisseurs ta anlve li a Dèlma 57, e ke ravisè sa yo, yo ta bò yon Nissan Pathfinder de couleur noire. Men jiska dat, se de ka, pa gen siy de vi sou yo, pa gen moun ki mande ranson, pa gen sekestrasyon. Alò, evantyèlman ke lapolis konnen, lapolis poko konnen si gen sekestrasyon. Donk, se ansanm de ka ke lapolis ap travay sou yo. Donk, li te enpòtan pou nou te rankontre e laprès, e komisè prensipal Ketler Marcelin la, si li menm li swete eksplike nou ki dispozisyon e ke l pran e nan jiridiksyon l lan, e de Dèlma 19 a Dèlma 83, jan entoksikasyon dide e dopinyon ap fèt atravè rezo sosyo yo e atravè yon ògàn nan medya, donk ke li menm li ka toujou fè sa si l swete. Donk li te enpòtan pou nou te rankontre laprès, pou nou te fè pa de sitiyasyon sa a. Donk nou rete a la dispozisyon laprès. Si gen kesyon, n ap byen kontan. E se petèt si nou gen yon kesyon a komisè a tou, si l swete reponn, l ap toujou kapab reponn e se yon plezi laprès. Bon.